Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? M pote pou nou yon ti mesaj nan moman an, paske gen anpil zanmi ki t ap poze nou kesyon sou zafè polis federal e ensi ke kèk dotre enstitisyon piblik ki poko louvri. Yo ta vle konnen kilè yo ap louvri, kisa yo dwe fè nan moman enstitisyon sa yo ta relouvri ankò. Alò, sa m kapab di nou ki ekstrèmeman enpòtan, sitou nan moman sa a, ok, sitou nan moman sa a, sa nou ta sipoze fè, pa egzanp pou moun ki pral depoze pou rezidans yo, nou ta sipoze gentan chèche tout dokiman esansyèl nou ap gen bezwen yo. Tout dokiman esansyèl yo. Pa egzanp, nou gentan konnen pou nou al depoze fòk nou genyen, sitou pou nou menm ki pa genyen oudimwens ki pa t rantre sou viza, ki te antre ilegalman, alòs nou menm nou sipoze gen ak de nesans nou tradui nan men nou, ok. Nou sipoze gen kopi ak de nesans tradui sa yo, nou sipoze gen kopi paspò, nou sipoze gen kopi dat nou te rantre nan Brezil lan, ki ekstrèmeman enpòtan. E nou gen yon deklarasyon tou pou nou gen deklarasyon sa a, se yon deklarasyon de lwa ke li, yon deklarasyon ki di tout dokiman ke ou pote yo, se dokiman ki kòrèk ke yo ye, ok. Paske sa se youn nan dokiman ki solisite pa polis federal. E tou, ou menm ki ap, ki rete nan yon kay, oudimwens ki lwe yon kay, kay sa a, li pa sou non w, oudimwens papye kouran li pa sou non w, sa ou sipoze fè, sou non moun papye kouran an ye an, ou sipoze ale kote li, si se mèt kay lan, ale kote li, fè l fè yon deklarasyon pou ou. Deklarasyon sa a, lè l fin fè l, w ap pran deklarasyon sa a, l ap siyen deklarasyon sa a, e menm w ap pran deklarasyon sa a, ou pral nan cartório avèk li pou w kapab rekonhese firma. Kisa k rekonhese firma? Firma a se siyati li. Ou prale, w ap gen yon siyati nan cartório, siyati sa a w ap genyen l pou tout rès vi w isit. On lè, si w ta vle chanje l, ou kapab ale nan cartório, w ap di cartório, monchè, m pa vle siyati sa ankò, m vle gen yon lòt siyati. Ebyen, nan moman sa a, yo kapab itilize tou lè de pou ou, dimwens yo kapab anile premye an, epi pou kapab sèvi avèk dezyèm sa ke ou ta vle sèvi an. Ebyen, zanmi m yo, se konsa sa ye. Pa bliye, pandan moman an, pandan moman tout bagay yo fèmen an, gentan chèche gen tout dokiman nou nan men nou. Se ki trè, ki ekstrèmeman enpòtan. E pou moun tou ki te gen randevou, randevou yo gentan pase nan moman kowonaviris lan, ebyen, kisa pou nou fè? Nou pa bezwen fè tèt cho, polis federal p ap fè nou peye multa pou sa, menm jan gen anpil moun ki di non, y ap fè nou peye multa, se pa vre ditou, pa mete sa nan tèt nou, okontrè, nou bezwen gen tout dokiman nou yo prè lè polis federal tounen louvri ankò, pou nou kapab pran yon lòt randevou. Sa fè m di yon lòt randevou, se paske polis federal p ap kapab bay tout moun sèvis nan menm moman an. Pa egzanp, polis federal ta ouvri le 25 me. 25 me, tout moun ale nan menm moman an. Polis federal p ap gen sifizaman de fòs pou yo bay tout moun sèvis nan menm moman an. Pou rezon sa, yo sipoze fè yon dezyèm agendamento pou ou, pou yo voye w nan yon lòt dat, e lòt dat sa a, se ladann yo pral kapab ba ou sèvis. Antoulèka, zanmi m yo,